Mon amour chéri. Waw! Ki pi bèl bagay ki genyen ke sa? Pou gen madanm ou, rele l sou video call, epi ou jwenn li. Ah, ou mèt di sa fò. M sonje w anpil wi papi. Kòman lòt zanmi w lan ye? Trè byen wi. Se kanpe n kanpe la nou wè sa Ria la. Misye al achte yon bagay la. Boubou, ou konn sa k fè m plis fyè de ou? Pou m nan wikenn gwo samdi swa, pou m wè se anba dra w kouche cheri. Sa vle di ou pa koute okenn lòt zanmi k ap di w ann sòti ann al nan klèb, ou ret kouche la paske ou kwè nan mari w. Sa fè m plezi. M pap ba w manti, m ap ba w bag la kanmenm! Wi, fò m ba ou l cheri. Ou merite l. Ou travay pou li cheri. Ou wè bag sa a? M pa ba w manti. Le plus vite que possible m ap ba ou l cheri. Aw! Oh! Sa w genyen? Oh, on kranp wi m genyen. Waw! M konn lonje l pou wè. Ah, m santi tout do m ap fè m mal. Kèt, ebyen si e sa la cheri, demen maten, pita la, pa demen maten, talè la, kan m fin pale avè w, m prale swa sou Zelle oubyen sou Cash App, m ap voye kòb pou w pou al wè doktè. Zelle la pi bon, paske ou konnen yo p ap pran kòb sou mwen. Kèt cheri, depi w gen doulè, m gen doulè tou wi. Bon m voye w ale paske m pral fè yon ti dòmi. Love you honey. Ma, ma, ma. Love you too. Pa kriye non cheri m konn doulè a di. Anpil. Men w pa bezwen pè. Aswè a la w ap jwenn kòb la. Bye. Ou vle m sispann? Kòman sispann nan? Vini la.